Hello, bonjour tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, videyo m pote pou nou jodi a se yon vlog l ap ye, ok? M pral nan baby shower. Legliz la ap òganize yon cha bebe pou mwen. M prale ladan l. M pa konn, m pa gen ni ide sa m pral jwenn nan baby shower a, ni pa ide. Sof ke yo te vle ban m sipriz. E m pwomèt nou m ap filme kèlke ti videyo pou nou. Jis pou m kab montre nou sa k te gen, ok? Men kòman m abiye. Ok. Ok. N ap wè lè m rive legliz la. Dakò. Wait. Pode dar 3 por dia. Mezanmi, mes amours, nou va eskize m. Nou wè sèl ti bout videyo m te fè. E sèl li menm m te fè. Lè m rive, m se tèlman friz. Fò di se yon moun ki timid, m pa konnen ki maladi ki te pran m, m pa konnen sa l ye. M pa t gon lide ki te di m pran telefòn nan pou m te filme anyen, anyen. Li te trè bèl. Lè n rive, dabitid yo te fè yon priyè, yo fè je, yo pote konsèy lè timoun nan li menm li genyen kolik, kolik, vant fè mal, nan lannwit kisa pou fè. Li te vrèman bèl, vrèman enteresan, men m pa t graba, m pa t fè videyo. M sorry pou sa e m te pwomèt nou ke m t ap fè videyo. M pa t fè videyo. M pa t gon lide ki te di m pran telefòn nan pou m te fè videyo, pou m te filme anyen. Foto sa yo menm, se moun ki te fè yo ki voye pou mwen. M di m pa ka kite nou tou blanch konsa. M ap fè yon jan pou m kole tout ansanm epi pou nou kapab wè kèlke bagay. E la nou ap wè tankou chak moun ki te pote yon kado, yo te fè m fè foto avè l. Nou ap wè osi pa t genyen gason. E sèl mari m nan, mari m nan avèk frè m nan ki te vini, men yo te wont yo pa t antre. Ok, yo pa t antre paske yo te wè pa t genyen gason. E se apre, apre, m t al chèche mari m nan pou m te fè foto. Nou wè kòman foto yo tou nwa, e pa nan telefòn mwen an m te fè yo. E moun ki te fè foto ki voye pou mwen. Malgre sa, m poste l pou nou, ok? M espere ke nou ap renmen videyo a. Wè menm foto tab kote ki te gen manje. Manje yo te gou. M ka di w brezilyen yo fè manje gou. Te gen gratine, te gen lòt bagay, anpil bagay. Manje yo te gou. M ba, of, manje. M te pot lakay tou. Epi m pa filme, m pa fè videyo. M pa konn sa k pase m, jan m konnen m tizè kamera, Jezi. Jou sa, m wè m depoze telefòn nan, m pa fè anyen. Antouka, sorry guys, n ava eskize m. E m ap kite nou swiv ti foto yo, ti foto sa yo e tout moun ki te ban m kado epi yo te fè foto avè m. Gen moun ki pa t vini nan baby shower a ki still ap voye kado pou Ralphie. Ralphie se non pitit mwen an. An pòtigè yo rele Ralphie. Men se Ralph. Brezilyen yo pa ka di Ralph la. Yo di Ralphie. Entonces se sa, wè, e kado sa, li pèsonalize ti pitit la ban mwen. Li tou make non Ralph ladan. Non Ralph la, li sòti, papa l rele Raoul, epi m rele Fanouz, epi nou kole ansanm ki fè Ralph. Gen anpil Ayisyen ki rele Ralph. Gen Ameriken tou, Brezilyen, m pa konnen si l gen Brezilyen ki rele Ralph. Gen Dominiken ki rele Ralph. Pues sí. Men pou yo menm, li difisil pou yo kapab di Ralph. Ok. Mèsi, m ap mande moun ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la. Pataje videyo a, ban m yon like, kite kòmantè. N ap wè nan yon lòt videyo.